Bonjou, bonswa tout fanatik Balad Spòtiv yo, se toujou yon plezi pou nou te lakay ou avèk yon nouvèl videyo. N ap ankouraje w abòne ak chanèl lan, aktive klòch lan konsa pou w ka toujou rete konekte a chak fwa ke nou lage yon videyo. Kòm jan nou wè nan tit lan, nou pral pale de 3 rezon ki pral fè w renmen Corventina plis. Premye rezon an se Koneksyon avèk Ayiti. Koneksyon avèk Ayiti, nou tout konnen, kenpòt Ayisyen k ap viv nan mond sa, sitou lè ou kite Ayiti, lè w te leve Ayiti epi w al viv aletranje, retire Ayiti a nan san w se yon bagay ki pral vrèman difisil, menm si w ta rive natiralize. Donk, lè w ap gade kilti nou, mœurs nou yo, e defo nou antanke Ayisyen, tout sa yo se de bagay ki fè nou konekte avèk Ayiti. Kenpòt kote ou ta rive, menm si ou ta natiralize ameriken, kanadyen, chinwa, ap gen yon bagay lè w wè l ankò w ap di kèt, m se yon Ayisyen. Donk bagay sa li pa pase inapèsi bò kote jwè ak jwez nou yo ki kanmenm se anbasadè ayisyen yo ye, kenpòt kote ap evolye an. Men, pa rapò avèk Corventina ke n ap pale jounen jodi an, koneksyon li avèk Ayiti se, n ap raple w Corventina poko gen 1 an depi l te siyen yon kontra avèk Adidas. Nou konnen Adidas se te ekipmantye ki te abiye seleksyon nasyonal la pou koup di mond 1974 la, sa vle di mesye sa yo abitye travay avèk federasyon oubyen avèk atlèt ayisyen. Donk nan kontra Corventina siyen avèk Adidas la, kontra di selon ajan jwez la ki rele selon ajan jwez la ki rele Takumi Jane, misye fè konnen se yon kontra ki long dire, kote kontra sa pral pèmèt jwè a devlope plis e pou l ede peyi l. N ap raple w ke Corventina te fè yon deklarasyon nan mikwo jounalis an Frans, li te fè konnen pi gran rèv li se pou l met yon lekòl foutbòl ann Ayiti. Yon lekòl foutbòl ki pral ede jèn talan yo devlope e ede yo jwenn yon pòt de sòti. Donk, Corventina ki konnen jan sa te difisil pou li nan lè l t ap debite, li met nan tèt li ke pi gwo rèv li se fè sa. Men Adidas p ap vin envesti konsa ann Ayiti menm lè jwez lan ta vle. Paske premye bagay pou n konnen, pa gen yon peyi ki devlope san sekirite. Donk nou sipoze fè tout mwayen posib nou, ann espere, pa espere, fòk nou menm Ayisyen nou mete men nan pat la tou, pou nou fè yon jan pou Ayiti, pou n ka viv nan peyi nou. Paske pa rapò avèk Corventina, koneksyon l avèk Ayiti, fòk nou met nan tèt nou, tanzantan pral gen yon ti limyè, pral gen yon ti zoom k ap fèt sou peyi an, sitou seleksyon nasyonal la ke nou pral pale de li pi devan nan videyo. Men, pi gwo koneksyon Corventina avèk Ayiti se ede jèn talan k ap vini yo, fiti yo nan yo, devlope e pou yo devlope nan foutbòl modèn nan, yo bezwen bon sipò leta, bon sipò teknik e sikolojik pou yo kapab avanse nan jwèt sa. Pwojektè sou Ayiti. Nan dènye tan sa yo, nou konnen peyi nou ki ap pase de moman difisil, kote ke se toujou vye imaj yo ki plis soti pou pale de Ayiti. Men avèk jenerasyon foutbolè, foutbolèz sa yo ki nan 15 dènye ane yo, nou kapab di Ayiti ki nan nivo foutbòl avèk mizik, tan omwen gon yon bèl imaj ki soti pou peyi a. Donk, nou sonje an 2019 nou fè demi final e Gold Cup. 2018 nou te jwe koup di mond U20, 2019 nou jwe koup di mond U17 e Cavani ki chanpyon, Violette ki fè yon trè trè bèl Lig dè chanpyon Konkakaf, yon bagay ke nou pat menm imajine. Violette ki chanpyon, tout sa yo se yon pakèt bèl pakou nan spò a ki pèmèt nou yo pale de Ayiti yon jan. Men konsènan Corventina, pwojektè l sou Ayiti, n ap raple w Corventina se yon potansyèl e fiti pou foutbòl feminen an. Lè m di potansyèl, paske gen yon pakèt je k fikse sou li, gen yon pakèt moun ki kwè nan li, gen yon pakèt moun ki kwè ke jwez sa kapab balon dò, sitou menm Ayisyen. Donk, lè w gen yon jwè nan kalib sa, ou gen yon pakèt kamera k ap fikse sou seleksyon. Donk, nou pral oblije jwe match souvan pou chif jwez lan ka amelyore. Paske lè w ap gade jounen jodi a la, Messi ki pran balon dò e sa resaman, se kanmenm chif avèk seleksyon nasyonal li ki pèmèt li arive pran balon dò a malgre yon gwo sezon ke Haaland te fè avèk Manchester City kote li te pran tout tit potansyèl. Donk Corventina nou panse ke pwojektè l genyen sou Ayiti, se yon pakèt kamera k pral fikse sou nou, ki pral pèmèt ke nou oblije jwe yon pakèt match amikal, jwe e fè bèl vizaj nan tout konpetisyon ke nou patisipe, paske sa pral mete jwez la an valè pou pi devan lè yo pral bezwen chif, yo pral bezwen estatistik pou yo mete l pou ofri nou yon pri pou ni klèb ni seleksyon kapab an favè l. Pòt de soti pou lòt jwè. Ou konnen Ayiti se yon peyi ki chaje ak talan. Se yon peyi ki gen yon pakèt timoun, mwen menm pèsonèlman m fè eksperyans sa. Kote ke lè m te Okay, mwen parèt nan yon zòn ki rele Savann, m gade yon pakèt jèn timoun k ap jwe foutbòl. Sa di se pa pwoblèm talan. Se pa pwoblèm talan, se yon peyi ki jis pa gen, pa ankadre talan l, pa mete talan li yo an valè. Paske Kòventina ka vin yon pòt de soti pou nou menm, men malerezman nan moman sa yo pa gen chanpyona lakay nou. Tout chanpyona yo kanpe. Se sa fè fòk nou fè, fòk nou fè yon plan rapid rapid pou nou remete chanpyona nasyonal yo kanpe. Paske nan moman sa la, jwez nou yo sitou medam yo ki ap fè pale de yo nan D1 ak MA, dezyèm oubyen twazyèm divizyon an Frans, san konte sa k ap jwe Ozetazini yo. Sa ki montre ke nèg k ap fè rekritman yo kapab di wi Ayiti, Ayiti se yon tè, se yon tè beni, se kanmenm gen de jèn talan pou nou al chèche. Men malerezman pa gon chanpyona, pa gon chanpyona ki non sèlman vizyèl, lè m di w vizyèl pa gon kamera fikse sou li, lè n ap gade nou ka wè match yo live pou nou wè non jwez yo, menm nou menm ki ayisyen, si jwez la pa rive nan seleksyon nou pa pou vrèman konnen ke jwè sa egziste. Donk m panse ke Kòventina se yon pòt de soti pou anpil lòt jwez, menm lè se pa Kòventina ki te kòmanse l, men n ap pale de Kòventina ki kanmenm nan wo nivo, lè nou di wo nivo w ap jwenn nan yon, se kòmsi w ap jwenn ekip Real Madrid. Real Madrid enterese avèk yon jèn ayisyen la, se kanmenm, se yon bagay tout moun nan k ap wè l. Donk m panse ke nou menm bò kote pa n nou sipoze travay pou nou rebalanse peyi a, mete sekirite, kreye yon chanpyona dinamik ki ap bouje nan tout peyi a, ede jèn yo, ba yon salè ki p ap pèmèt yo di a m p ap jwe foutbòl pou ti ti alan sa, ou konprann, paske nan moman sa la, foutbòl la, spò a se sèl bagay ki kapab ede peyi nou rive nan nivo ke nou tout reve.